Jodi a se yon gran jou pou mwen nan non Kreyatè a ki gen tout pouvwa a, ki ban m souf jodi a, jodi 26 jen 2020 an. Se yon bèl jou pou mwen jodi a pou m pote yon ti konsèy pou peyi a, pou jenès la. Mezanmi jenès la, m pa pale avèk granmoun yo ankò paske m pale avèk timoun yo, avèk jèn moun yo. Nou tout rete tèt anba, nou pa fè anyen, nou wè tout bagay ap kraze. Nou tout pa di anyen, nou rete tèt anba, sèl bagay, sèl sa m wè n ap fè nou menm, se bwè, se fimen, se lage kò nou nan pwostitisyon. Gade yon fenomèn k ap kraze peyi a la. Ki fenomèn li ye? Gade jèn timoun yo, tout jèn ti fanm kite lekòl bon, kounye a men yo fèmen lekòl. Yo kite lekòl, kisa y al fè chak swa, sizè di swa, ou wè yo abiye yo, yo gentan al nan yon klèb, ap sèvi byè, y ap fè pousantaj pou al danse sou vakabon. Ou konprann? Non, sa pa yon edikasyon pou yon peyi. Nou menm ki jenès peyi a, fòk nou fè trè atansyon. Paske, yon peyi pa konn mache konsa. Lè nou pa gen moun k ap panse pou nou, se nou menm ki panse pou tèt nou. Se menm jan an tou, paran nou k lage nou konsa, tout paran demisyone. Paran nou lage nou deyò a, li voye n al fè nenpòt bagay, li pa konn kòman n ap viv, ki tranzaksyon n ap fè pou nou viv. Men sèl sa m ap ba nou kòm konsèy, menm jan nou sot nou kite lakay nou an, nou di nou granmoun, paran nou pa ka fè anyen pou nou an. Sa vle di se menm desizyon sa pou nou pran antanke jèn peyi, pou n di nèg sa yo pa ka fè anyen pou nou, pi gran sa yo pa ka fè anyen pou nou. Se nou menm ki pou fè pou tèt nou. Men si peyi a ap deteryore konsa, epi nou menm, jan m wè nou ye a, nou an debidebadeblo. Paske kisa n ap fè? N ap bwè, n ap fimen dwòg, se sa sèlman ki enterese nou. Se al nan pwogram tande mizik. Fou! Sa e pa yon vi. Epi nou tout ap di peyi a di, peyi a di. Non, se pa konsa. Nou wè nou tout, gen anpil granmoun, tout granmoun yo zonbifye. Kisa peyi a pwodui? Se zonbi. Se paranòy, tout sa k pa zonbi, w ap wè yo loko. Se sa sèlman. Gon fenomèn ankò k ap bat peyi a ki pa bon pou nou. Se fenomèn youn rayi lòt la. Youn pral kay bòkò, youn pral voye tenten sou lòt, youn ap poze poud pou lòt. Non, sa e pa yon peyi ki konsa. Tann dat n ap fè sa, kisa l itil nou? Nou gen plis ke 100 tan n ap fè menm bagay sa yo. Nou youn ap tiye lòt, frè a sè nou. Se konsa, yo pa aprann nou renmen lòt nan edikasyon nou, jan yo edike nou. Paske kisa nou genyen? Se yon sèl asirans nou genyen dayè. Tout moun k ap viv sou latè, tout imen, tout nasyon, tout jenès, gen yon sèl asirans. Men si nou pa gen asirans sou pyès moun, kisa nou te ka fè? Nou te ka mete lafwa nou nan Kreyatè a, paske se sèl li menm k ap pwoteje nou. Paske nou depann de Kreyatè a. Paske nou pa wè Kreyatè a, paske nan mond ke nou ap plonje a la, se yon mond, se yon mond, kòman dirèj, menm jan n ap fè rabòday a, se yon mond rabòday li ye. Mond sa a, se pa li menm pou nou ta espere. Paske nou fè tout vi nou, nou nan esklavaj, n ap soufri, nou pa janm byen viv. Gade kòman nou viv. Nou gen dwa fè tout jounen an la, nou grangou, nou pa janm manje. Epi depi n tande yon son tonbe, bing! Epi nou annik lage n ale n al tchuip. Premye moun k ap bwè kleren an se nou menm. Men nou pa bèt. Fòk nou fè atansyon, jenès la. Nou gen yon ti peyi pou nou jere. Fòk nou ede m jere l tou, èske sèl mwen menm k ap panse pou li? Fòk nou tout mete tèt nou an plas pou n di non sa k ap fèt la pa bon, kote m prale a pa bon. Fòk nou fè bak de tout sa n ap fè a. Paske nou pa ka kite yon peyi ap kraze nan men nou konsa. Paske kisa yo fè nou? Yo divize nou alabaz. Yo pa aprann nou, nou youn renmen lòt. Nan edikasyon nou, depi lekòl, depi legliz, tout moun, tout relijyon, fo relijyon katolik sa yo, yo vin fè nou rayi lòt paske se moun sa yo ki ba nou edikasyon, se yo ki ekri istwa pou nou, yo ba nou tout kalite manti yo vle. Yo fè nou rayi tout sa k ap bon pou nou. Tout sa k pa bon pou nou, se li menm yo fè n ap kouri dèyè l. E nou pa janm ka kenbe sa k pa bon pou nou an. E nou wè sa, n ap kouri dèyè l lontan. E nou wè se sa k ap, sa k pa bon pou an, pou nou an, se dèyè l nou toujou ap kouri, men nou toujou pran echèk ladan l. Sa vle di se pa wout pa nou. Si n ap fè yon wout chak jou nou wè l pa bon pou nou, tèt zòtèy nou ap kase, en, jenou w kase, ou frape nan senti, kisa pou w fè? W ap tounen w ap di sa se pa wout ou a, w ap chache yon lòt wout ki pi fasil pou ou. Ann chache yon lòt wout, ann vire do nou, paske wout n ap fè a pa bon pou nou. Jenès la fòk nou kale je nou. Paske kisa k pase? Kisa nou bezwen fè pou peyi a viv byen? Se inyon pou nou chache antre nou. Si antre nou, nou menm ki jèn, nou pa ka ini nou. Se nou menm ki pou kòmanse ini nou. Se pa kreye divizyon. Atis yo tou. Fòk nou sispann avèk bagay anwo anba sa, blood, crip sa. Paske l pap bon pou peyi a. Paske s on sèl pou nou fè. Fòk nou preche. Fòk nou di tout moun ann ini nou. Paske kote nou rive la, paske nou gen lontan, nou wè s on sèl pwoblèm. Se yon pwoblèm inyon. Gade kisa ki deviz peyi nou, union fait la force, se sa ki nan drapo nou, se sa zansèt nou te kite pou nou. Malgre yo ba nou tout kalite manti ki egziste, pou yo fè nou pa konn kote nou soti, pou yo pa fè nou pa konn rasin nou, roots nou. Yo pa vle fè nou konnen roots nou. Men sèl bagay, pa bliye nan fen tan fòk je nou kale, fòk nou konn roots nou. Gen moun ki la ki pou eklere nou, ki pou kale je nou, ki pou fè nou konn roots nou. Se sa m vle nou tout konnen. Sa vle di nou menm, nou gen yon pakèt pwoblèm. Premye pwoblèm nou genyen an ki se pi gwo pwoblèm efemè la se inyon. Drapo a ekri union fait la force. Si nou pa ini nou, nou pap janm gen fòs. Lè fini tou fòk nou ini nou lon sèl Dye, e lan Dye kreyatè a. Dat nap sèvi tout sa nap sèvi yo, nou wèl pa bon pou nou. Ann chache yon sèl Dye pou nou mete tèt ansanm. Paske se lan Bondye nou ka nou tout ka ini nou pou nou fè yon sèl, pou nou kite tout vye koutim sa yo. Paske labib di nou tout sa pou nou fè ak tout sa pou nou pa fè. On dirè menm lè moun nan gen Bib la, labib la di l men sa pou l fè ak sa pou l pa fè, sa vle di li pa respekte sa labib di l la. Sa vle di nou menm ann tounen dèyè pou n panse sa n ap fè a pa bon pou nou. Pèp ayisyen an, konsèy sa bon pou nou tout. Nou pa ka rete nan fenomèn zonbi a pou n toujou ap di wi yo zonbifye nou, yo zonbifye nou. Men kilè n ap kale je nou? Kilè n ap vide sèl sou nou? Hein? Kilè n ap voye dlo sale sou nou? Fòk nou vide sèl paske nou zonbifye. Nou pa ka rete tèt atè konsa pou n ap jere yon peyi, n ap kite yon peyi trepase konsa nan men nou, epi nou tout ap gade, nou youn pa janm di anyen. Sa monte l al travay nan machin nan, li pran katouch li mouri li pa di anyen. Non, sa e pa yon vi. Si nou tout pa kanpe pou n di non, e pa sa n ap chache. Lè fini tou, nèg politisyen ki konsène de peyi yo. Paske li lè li tan, nou gen lontan n ap fè menm bagay la. Nou gen lontan n ap fè menm goumen an, sa vle di li pa soti anyen. Tout pèt li soti se pèt pou pèp ayisyen an. Se pèp, se pwòp san nou n ap detwi. Li pa bon pou nou. Devan zye Bondye kreyatè a, li pa bon pou nou. Paske nou pa ka rete konsa pou nou ap divize, pou nou youn ap tiye sou lòt. Gade kiyès n ap tiye a pou wè. Gade pou wè si l pa sanble avè l. Si l pa sanble avè w. Moun w ap tiye a, gade pou wè si se pa e frè w.